Shit! Yon bèl jounen li ye mesye. Bon, kote plezi a ye la pita? Bèl bagay li byen blayi l, bèl bagay mesye, shit! Bèl ti machin mesye, ti machin wi. Oh shit! Anndan yo pran wi! Mesye! Gadon bagay mesye! Princess wi! Baby! Kraze m! Bagay nòmal nèt. Shit! M al tcheke yon blòdè m la menm. Konn kot bagay yo ye pita, m ka bwè tafya m, bwè ti gwòg mwen, ou konprann? Pa ti bagay non mesye, anndan wi, shoot! Tou wouj, tou wouj! Wi fout! Manman! Stevie Wonder, oh, oh, oh. Oh, oh, frè m, frè m, frè m! Shit! Yo, ou swag anpil wi! Kèt! Mwen ta lon sou. Nan menm do lave mwen ta lon sou ou menm. Ou chire. Sa pase pa te fèm. Sa bay la va. Men koupe sa la patnè. Tou wouj, tou wouj. Men koupe sa la patnè. Somèl yo pi fasil. Frè m. Yeah baz. Fèk koupe sa, fò di l ye everyday. Sa fre papa. Mwen prale pa tande non kounya. Tou wouj, tou wouj. Swag sou swag. Frè m, bagay grav. Bon sa w al Ayiti mwen papa. Non mwen pa Ayiti sa ou menm, ou fou. Wè pil dyaman nan kou m pral fè ou vòlè m anba. Ah, e t ap two vre a papa. Kidnape m, kidnape m twò fre. E si yo depòte w menm? Yo, baz, mon limyè sik zòt ap vin la baz. Oh, gade, men sa rèd wi baz. Anpil papa. Yo, m ap tou lage papa. Pa gen cho non fanmi. N ap wè ankò baz. M ap jere sa, m ap ba w nouvèl. M ap rele w wi. Se pa depòte w baz. Ah, woy ras ou menm. Pral gad sa mawozo a pral fè. M pral kache la pou m wè sa l ap fè. Bonswa. M se Stanley cheri, aka G-Man. Sa k ap fèt chouchou? Mwen trè byen. Tout bagay yo anfòm? Yes. Nèg se kwa nan lari a, ou konn machin toujou ap pase. Konsa tout bagay anfòm cheri? Wi. Bon kote w pral la? Ou bèl wi. Mèsi. Ah, ou sot travay? Oh yeah. Oh, m kontan. Kòman aktivite yo menm, sa w regle? Tout bagay anfòm, bagay sa yo? Ou pa ret twò lwen bò isi a? Non. Bon, m pa konn si sa ap deranje w si n te ka ret an kominikasyon, n te ka pale pi souvan, bagay sa yo. Oh, pa gen pwoblèm. M pa konnen, ou konnen m pa twò ret bò isi a, sa, ou konnen, m ap ka lage w tou, m ap ka depoze w? Pa gen pwoblèm. Bon, ok cheri, ki nimewo w a? 609 53 42 229. Ok, ok. Pa m mete Soraya? Soraya oubyen? A ben pa gen pwoblèm non cheri, pa gen pwoblèm. M ap rele w, m ap rele w, ou konn bagay yo. Yeah, pa gen pwoblèm. Cheve a natirèl. Mwen renmen wè moun ki natirèl anpil wi. Oh yeah. Kounye a w ap chache machin ou an la? Yeah. Oh ok, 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 m konprann. Epi. Se machin ou? Yeah. Bye. Oh, bye bye. Shit. Shit. Oh! Mesye! Gad kote patnè m nan blaze! Kèt, sa k pase machin sa? On lè l bon, on lè l pa bon. Kèt. Ey, ey, ey! G-Money! Ki laj? Ou ka rann mwen sèvis? Sèvis. Bon, machin nan pa vle start la, m pa konn sa k pase li. Machin sa toujou ap ban m pwoblèm. On lè l bon, on lè l pa bon. Ou gen dwa gen pwoblèm nan kabiratè a, petèt sa o. Ou kapab ede mwen jere sa? Pa gen pwoblèm. Enben, m ap ouvè kapo a, gen dwa gen pwoblèm anndan, m ap ouvè l. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non cheri. M ba yo. Bagay nan sa l gen pwoblèm nan wi. Oh, m wè kote l gen pwoblèm nan wi, m wè kote l gen pwoblèm nan wi. Se la a wi. Ou konprann? Al eseye start li pou wè. Al eseye start li pou wè. Ou sou konprann sa m di w la. Pase m wè yon fil ki pa ploge. Ki bway sa a wi. Balanse. Eseye toujou. Gèt vèt. Bagay sa toujou ap bay pwoblèm la. Eseye pou wè, al ale. wè pwoblèm nan, wi. M te di m t ap ranje l pou ou. Cheri, ki nèg sa? Cheri, ki ti mawozo sa ye? Non, se ke machin mwen te gen pwoblèm epi li pa t vle start epi li te jere sa. Oh, ou peye misye? On ti mawozo te mesye a vès. Bon, kot limena tèt zonyon sa kwaze a blòdè sa? Gade ti paranoy. Bagay yo ka plwaye fwe met nan pòch ou wi. Gade, gade, gade eta misye menm. Ap jere wòl, wòl. Ou wè la menm, telefòn mwen bezwen pran. Wòl skinny boy. Mawozo. Woy! E patnè m ap pase ankò. Yo, bay, sa k gen la? Boze yo konn bagay yo menm. Ah, m te wè m mal pase la ba. Oh, kòmsi ou t ap veye bagay sa yo toujou? Ou pa janm kite tripotay menn, y ap fouze jesyon nan djòl ou wi menn. Non baz. Bourik. Sa k pase a yo toujou baz. Machin pa pou w ap fè djòlè baz, kilè w te mekanisyen baz. Bourik. Ti pyès nan mouda w, w ap ouvè kò w.